Des autorités en Haïti, des entrepreneurs, des hommes d'affaires, yo kontinye ap fè demand viza pou peyi Lèzetazini pou yo kapab retire kò yo an Ayiti. Men kite m di nou byen, selon anbasad Lèzetazini ki twouve nan Repiblik Dominikèn, yo menm yo deklare majorite demand lan se nan anbasad sa ke li fè. E se sa ki koz anbasad la pran desizyon pou l deklare ke konsila Lèzetazini ki an Repiblik Dominikèn pap bay viza B1, B2 avèk otorite ayisyen yo. Tande byen. Yo di yo pap bay li pou yon rezon ki vrèman espe. Men ki sa l ye? Pou pwoteje teritwa ameriken an, pou evite teyorism. Tande byen, tande byen. Pou evite teyorism, pou evite, medam e mesye, lavi sitwayen ameriken yo an danje. Selon otorite Lèzetazini, yo menm yo di sa ki koz ke yo pap bay viza pou Ayisyen yo. Selon administrasyon Donald Trump lan, yo sispann tout viza B1 e B2 pou des hommes d'affaires, ebyen, des autorités haïtiens ki vle rantre nan Lèzetazini. Paske yo menm yo di ke se sekirite sitwayen ameriken yo ki pi enpòtan pou yo menm nan moman. Sa vle di yo pap bay viza. Sa vle di malgre jan sitiyasyon an Ayiti, kounye a yo menm y ap pou yo kite an Ayiti pou yo rantre nan Lèzetazini. Ebyen, gen yon ti kannòt sa n ap gade la ki te gen yon total de 8 dominiken, yon ayisyèn epi 2 ameriken ladan l. E yo kenbe moun sa yo pandan menm yo t ap tante rantre nan Puerto Rico ilegalman, medam e mesye. Selon kominikatè Abes Ramirez, li mande pou yo fè pridan e prete atansyon avèk reyinyon prezidansyèl la. Ebyen ke yo te fè yè a, paske li di, medam e mesye, yo ka pran de desizyon ki pral negativ pou dominiken yo, medam e mesye, aprè reyinyon sa fèt yè a. E jiska prezan poko konfime anyen, e banm tou raple nou sa, paske Luis Anel nan moun ap pale avèw la, li pa an Repiblik Dominikèn, ok? Li vwayaje nan yon lòt peyi la, li pa an Repiblik Dominikèn. Yo arete yon dominiken avèk 2 ayisyen avèk 55 galon de kleren a Dayabong. An nou fon kout pye byen rapid nan peyi nou Ayiti pandan nap pale de dosye ayisyen an, ebyen lèzevèk katolik ayisyen voye yon mesaj la, yon mesaj bay CPT a pou yo di kisa yo menm yap fè avèk gouvènman an. Èske pèp la dwe ap kouri maten midi e swa pou gang ki ap kraze peyi a?